Bonswa, bonswa, zanmi m yo, nou salye tout frè ak sè nou yo e ki branche nan lè sa a. E nou santi nou kontan pou nou te kapab fè ti pale sa a ansanm avèk ou jodi a. Men nou p ap tèlman dire anpil tan ansanm avèk ou, men sèlman nou pote yon konsèy pou ou, pou ou menm k ap fè efò nan levanjil. Gen de pafwa w ap fè efò nan levanjil, men gen moun ki pa konprann efò ke w ap fè nan levanjil la. Men sa ke nou vle di w lè w ap fè efò nan levanjil. Lè w ap fè efò nan levanjil, malgre pwoblèm, soufrans, ou toujou kenbe fèm, ou pa dekouraje. Pafwa fanmi w abandone w, pafwa e menm mari w oubyen madanm ou abandone w. Men ou pa janm dekouraje paske ou konnen ou gen yon Dye k ap veye sou ou. Ebyen se sa k fè jounen jodi a nou pase lakay ou pou n di w konsa, Bondye ke w ap sèvi a se li k ap delivre w, pa fè tèt cho, pa dekouraje. Mwen menm ansanm avèk ou, ou pa konnen de se ki kote nou kapab rive pa rapò avèk levanjil k ap preche a. Men, sa ke nou bezwen nan ou menm, nou bezwen pou mete konfyans ou nan Kris la, nou bezwen pou gen yon asirans nan Kris la. E dabò, ou fè yon bèl efò, w ap sèvi Bondye, men ou pa wè l. Ou tande y ap pale de Kris la, men ou toujou rete branche nan levanjil la. La se yon bèl efò ou fè la a. Ebyen, se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou jodi a, nou vle fè w santi fòk ou dakò, fòk ou gen konsyans pou rete nan levanjil la, menm lè bagay yo di se vre. Pafwa, ou konn rankontre avèk pwoblèm, difikilte ki anvi fè w dekouraje nan levanjil la, men ou di non, mwen p ap fè bak non, mwen p ap dekouraje, m ap rete la nan levanjil la, paske mwen vle Bondye beni m, mwen vle Bondye pase ansanm avèk mwen. Epi jodi a, mwen menm ansanm avèk ou, nou vle pou Bondye pase ansanm avèk nou. Men pou Bondye pase ansanm avèk nou, fòk ou dakò pou rete nan volonte l, fòk ou dakò pou mache nan lòd disiplin nan jan ke Labib di l la. Malgre mwen konnen se pa tout moun k ap rete, k ap gen konsyans, k ap gen pasyans pou yo fè sa. Men gen yon bagay ke nou bezwen fè, mwen menm ansanm avèk ou. Nou bezwen mete konfyans nou plis nan levanjil la, nou bezwen apwoche pi pre Bondye, e Bondye li menm l ap pwoche pi pre nou. Menm jan li pale nan Sòm 91, li di konsa, M ap sove moun ki renmen m, m ap pwoteje moun ki konnen m. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la ansanm avèk li, e m ap fè l viv lontan, e m ap fè yo wè jan m ap delivre l. Sa se pawòl Bondye pale. Pou kiyès Bondye pale pawòl sa yo? Bondye pale pawòl sa yo pou mwen menm ansanm avèk nou, pou nou kapab gen plis konfyans nan levanjil la. Dezyèmman ankò, gen moun ki pa konprann sa. Gen moun ki parèt legliz, moun nan bay yon temwanyaj. Gen moun ki pa konprann temwanyaj moun nan bay la. Pafwa gen youn ki kritike l de sa. Men n ap di w sa. Ou konn kisa sa vle di temwanyaj? Byen petèt ou ka gen l yon lòt fason, oubyen yon lòt pastè ka ba w l yon lòt definisyon. Men nou kapab di sa, temwanyaj vle fè w santi gen plis konfyans nan Bondye. Paske m kapab di, kote m te ye nan mond lan, kote Bondye pran m, li lave m, li netwaye m, kounye a li mete m sou moun, mwen vin yon lòt moun la. Kounye a la, sa se yon temwanyaj m ap rann pou sa Bondye fè pou mwen. La, lòt moun mwen vin ye a, jan m te ye nan mond lan, mwen pa menm jan ankò. Ebyen, la, se yon temwanyaj moun nan ba ou la. Ou menm ki deyò a, oubyen ou menm ki anndan legliz la, sa sa vle di la? Kounye a ou pral gen plis konfyans nan levanjil pa rapò avèk sa moun nan di a. Paske si Bondye fè gwo mèvèy sa a pou li, ebyen, l ap fè l pou ou tou. Egzanp, n ap gade sa ki te pase pèp Izrayèl devan lamè wouj la. Malgre pèp la te vin pèdi konfyans, men, Bondye li menm li pa t pèdi konfyans. Bondye te di Moyiz, lè w rive devan lamè wouj la, ou mèt leve baton an, epi n ap jwenn kote pou nou pase. Men tout bagay sa yo l fèt, se avèk konfyans, wi, Moyiz te genyen. Ebyen, menm jan ou wè Moyiz fè l la, mwen menm ansanm avèk ou tou, nou ka fè l jodi a, wi. Men pou nou fè l, men nou bezwen gen konfyans nan Bondye. Paske avèk konfyans lan nou va mache, avèk konfyans n ap triyonfe, avèk konfyans jiska lafen, Bondye va louvri chemen an. Men pou Bondye fè tout bagay sa yo pou nou, men fòk nou dakò pou nou kapab kenbe fèm nan levanjil. Frè m ak sè m yo, mwen konnen kisa w ap andire, mwen konnen pwoblèm ou, mwen konnen nan ki difikilte w ye. Yon sèl bagay, pa bliye gen yon Dye la. Se sa nou t ap di w, ke Bondye beni w, yon lòt fwa, n a kwaze yon lòt videyo.